Kouzen wo, wo, ban mwen kouraj, oh, pou m ka regle zafè mwen. Lafanmi pa vle wè mwen, ki dire etranje. Si zanmi pa vle wè mwen, ki dire etranje. Minis, oh, ban mwen kouraj, oh, pou m ka regle zafè mwen. Nou nan studio, tankou w di l lan, Dadi, n ap prepare de mizik la. E Foufou menm epi Nou Wè Kou a. Se de mizik, se mwen menm ki ekri tou lè de, ni E Foufou, ni Nou Wè Kou a. Bon, nou remake ke se mas la ki toujou pèdi, se nou ki toujou ap soufri, epi se yon seri de moun ki gen yon seri de privilèj k ap bay gwo kòb, fè nou fè yon seri de zak, men poutan, tout pwoblèm lan pral tonbe sou do ti pèp la ankò. Depi nan tan lontan, sa te toujou konsa ye. Sa k ap rive jodi a pa diferan menm jan avan ye. Depi nan tan lontan, sa te toujou konsa ye. Sa k ap pase jodi a pa diferan ak tan avan ye. Toujou gen pwoblèm eleksyon, Leta toujou nan koripsyon, sa k fè toujou gen tranzisyon. Moun enpòtan pou peyi sa toujou pase menm fason sa, lang pa jis dwat vin pi sal an ye. Se pa premye fwa y ap asasinen prezidan sou pouvwa. Desalin Salnav, Senatus Guillaume Sam, yo tout pase konsa deja. N ap di tout fanatik yo rete pozitif, bann nan nan yon moman ki vrèman difisil. Se tout moun a lechèl entènasyonal kou nasyonal k ap fè yon pakèt sakrifis pou met bann nan kanpe. E tout sa yo, nou konprann yo tou. E lavi an fòk gen e wo, gen deba. Nan moman an, si nou nan yon moman ki difisil la, nou konsyan de li e n ap goumen paske nou konn kiyès nou ye. Tout fanatik rete solid, ban nou, ba nou bèl espwa e tout bagay ap chanje nan yon ti tan tou kout la. Kiyès k ap tande yo? Ti pèp la k ap kriye, o kiyès k ap tande yo? Yo pa vle wè pitit sòyèt yo, kiyès k ap tande yo? Madan Sara anba lavil yo, kiyès k ap tande yo? Yo plede fè n boule mache, yo plede fè n boule mache, yo met peyi a nan kouri. Bon, ou konnen sa, e chak ane nou jwenn li, nou pa pè yo. Se lè nou nan lari a tout moun wè, men sa k Malice la. Ay se pou kritik la, maten, midi, swa y ap ba nou l. E ou konnen sa k te pase, pifò mizisyen kite nou, lè w ap fè rekritman, ou pran yon ti tan apre w rekipere w. Ou konprann? Sa fè nou sòti a 2 grenn mizik la. Ou konprann? Se Foufou a avèk Kou ou pran kou. Chak fwa yo fèk boule lekòl, etidyan k ap pran kou, agrikilti n pa ankadre, peyizan k ap pran kou, lè gaz ap plede moute, pasaje k ap pran kou, wout Matisan pa debloke, peyi a k ap pran, tout moun wè nou wè kou a, nou wè kou a, nou wè kou a, nou konprann kou a, nou wè kou a, nou wè kou a, nou wè kou a, ay, nou konprann kou a. Lage la a souple. Mwen bann nan an sante, paske mizisyen yo vin wè yo nan konba. Yo konn nèg yo fèk antre nan bann nan, yo sot lwen tou. Se pa nèg Leyogàn yo ye, men lè yo te nan game nan deja, te jwe nan lòt rara, laplipa ladan yo. Men vin wè je n ansanm nan, li vin chita kounya. Se Malice, rara mond lan. Nou travay anpil pou n met rara kote l ye la. Se tout mond lan k ap chante lè mizik nou fin lage. Ou pa ka di rara, ou pa di Malice kache. Bon, e nòmalman, e wi, bann nan sibi, pran kèk frap, sitou lè w gon bann rara ki pèdi anviwon 80 a 90 pousan mizisyen. Bon, ou konnen yon bann gwo ti malis kache, sa ka fè pale anpil. Osi biza sa ka parèt, se pa de bann rara k ap priye pou n kraze. Kèk move moman ke nou t ap pase, nou. Nou vin remake sa k zanmi an vre. Lawouze k ap taye banda l. Paske solèy potko leve. Dirijan nou yo pran responsablite yo kounya. Demen yon lè tout moun ap chante. Malis cheri ou s on bèl bann pou bann. E gen bann nan bann pou fè bann. Jwe avè nou se po gen madichon. Paske n move tankou King Kong. M konnen mizisyen konn kite rara se pou lajan, men nou menm, nou gen 4 an n ap fè sa, depi w wè l madichen, nou pa dwe yon mizisyen ankò. Depi l madichen, depi w wè l fè 9 è, 10 è, tout moun ap vin sou galri lakay mwen, y ap rele mizisyen yo an liy, yo vin touche kòb yo e nou ba yo tout rès kòb ki rete. Bon, e il paraît ke m te gen ladan yo k ap di se pwoblèm yo te gen avèk maestro, sesi sela, bon, ki fè y ale. Bon, se yon pwoblèm o preyalab, si n te konnen l, nou menm nou ta gentan fè yon reyinyon sou li, omwen pou nou wè kijan n ta jwenn yon solisyon. Menm lè ta gen ladan yo ki ta ale vre, men tout pa ta ale. Malis kache w ap pretann kraze w deja fè kòve. Ale di yo se fou yo fou, gen lò pa wè se fou yo fou. Maestro Vito, gwo bout gòl. N ap di fanatik nou yo, e tout lòt moun ki fanatik rara yo mèt rete konfyan. N ap travay darachpye, ebyen y ap jwenn Ti Malis ke yo konn abitye jwenn nan sou beton an. Malis kache, w ap pretann kraze, e fou ou fou. Si se Malis, w ap tann pa soti, e fou ou fou. Menm Malis kache, w ap pretann kraze, e fou ou fou. Si se Malis, w ap tann pa soti, e fou ou fou.